Allez, bonjour à tous et bienvenue sur Radio Pays. Nous avons, ben, les artistes qui viennent d'arriver, les artistes qui vont se produire ce samedi, notamment le 3 décembre. Eh ben voilà, ils sont là. Alors nous avons Roody Rood Boy qui est avec nous. Bonjour. Ça va et toi ? On est là, on est là, on est fatigué, mais ça va. Ah ben, bien arrivé en Guyane, c'est la première fois en Guyane ? Non, non, c'est pas la première fois. Roody Rood Boy, qu'est-ce qui nous attend le samedi 3 décembre à Paulina, lors de ton concert ? Un show extraordinaire, je l'ai avec mes musiciens, ils sont là, Roger est là, il y a aussi Polynice qui est de la partie. Donc on est prêt, on est impatient de voir le public et pour faire la fête avec eux. Bon, hein, donc samedi, pour profiter d'un concert de konpa, toute la Guyane est invitée. Bien sûr, toute la Guyane est invitée, tous les Haïtiens, tous les Guyanais, Guyanaises, je vous attends tous et toutes, et on va faire la fête. Kòmsi, yo, kòmsi gen moun, talè a gen yon videyo k ap pibliye ki di ke Tony rive nan èpòt la, li kouri pou franse. Sa fè wi. Guys, tande, m se yon nèg ki sipèb entèlijan. M pa kwè ke gen moun la, m panse ke ki pral fè fen dane sou mwen. Ok? Yo, lè m fini an, m wè kamera. Fò m di nou byen. Si m di nou m pa wè kamera, m wè l. Men m pa ko konnen ke si yo live, se yon entèvyou k ap fèt. Lè m ap parèt, m wè kamera sou mwen, epi misye kòmanse pale, m al nan twalèt la. Pase, non. Nou konnen jan l ye a, gon sa m ap di.